Yon sèl bagay k ap ban m pwoblèm la a, nou gen yon gouvènman ki la ki p ap regle anyen k serye. Premyèman, gade sa Donald Trump di sou tout. Eleksyon ap fèt. M pa kwè p ap gen moun, ap gen moun k ap vote ankò non. Sè ke nèg yo pran peyi a nan men nou, yo di tout jenès la ale kite peyi a, yo menm pou yo fè sa yo vle. Men yon sèl bagay m konnen, jou va jou vyen. Mèsi anpil. Mèsi anpil, n ap kontinye. 44 54 e 57 57, bonjou. Byenveni nan emisyon Maten Deba. Alo, bonjou, Louko. Alo, bonjou. Kòman w ye, frè m? Nou la, frè m. Monchè, premye bagay m ap di, bagay la endinye m vrèman, paske m wè peyi m nan twò rich, epi pou yo ta y ap trete m pov konsa. Deja mwen menm m kwè nan valè peyi m, e m kwè nan valè Ayisyen m yo. Men si n al pi lwen, Louko, n ap wè ke gon kesyon de rasis nan peyi an. Paske divizyon an li lakay nou tout. Sa di, jan n ap fonksyone nan peyi an la, pa gen antant antre nou, pa gen tèt ansanm antre nou. Lè w antre nan yon makèt osinon nan yon bank Louko, a tout se kreyòl ou pale wi. Donk, peyi an se kreyòl m konnen peyi m nan pale. Lè w antre nan yon bank, yo pale avè w an fransè. Ou pa chwazi reponn an fransè an, osinon ou pa kapab, moun nan gade w sou aparans. Si w al pi lwen ankò Louko, gon kesyon de mistik nan peyi sa, kòmsi divizyon l tout kote. W ap fè yon biznis la frè pa m, kòmsi si w pa met granmoun sou ou, menm frè parèy ou an, li sòti pou l detwi w. Tout sa antre nan divizyon an Louko. Sa vle di li mande pou n met tèt nou ansanm pou n konn kote n vle ale Louko. Epi kòb peyi an Louko, si w al pi lwen, nèg yo sere lajan peyi an, E apre sa, se mwen menm avè w ki pral goumen, ki pou remèt lajan sa yo. Tout sa rantre nan bagay Trump di an. Lè w ap fè refleksyon vrèman, Louko, ou wè se nou menm ki pa konn kote n vle ale vre. Epi gen yon pakèt ti kolon nwa, Louko. Ou mèt wè nèg la nwa, men anndan l se wouj li ye. Tout moun ki koupab, se palmantè yo, se mwen menm, se ou menm, boujwa ti lolit yo, tout moun nèt an jeneral koupab, Louko. Sa di, bagay la se yon konsyans nasyonal li mande. Kote ke pou n met tèt nou ansanm, pou n konn koze. Si e pa sa nan 5, 10, 15, 20 an Louko, n ap pran plis ke tchoukaka a. Trè byen. Mèsi Louko. Mèsi anpil. Nou prale New York. Apre sa pou nou pran poz la. Bonjou New York City, ann ale. Bonjou Louko, m ap salye tout staf radyo a, m ap salye tout moun k ap tande radyo a. Gon ipokrizi ann Ayiti, paske nou pa ka, gen anpil moun k ap blame jounalis. Kouman fè gen anpil gwoup fanm Ayiti, toutan Martelly ap joure Liliane Paul, tout lajounen, di tout betiz, pako janm gen yon gwoup fanm yo ki kanpe pou defann Liliane, pou di anyen. E pa afè de jounalis, jounalis pale nan radyo, yo bay bon nouvèl, tout pèp la ap tande sa k ap pase. Men pako janm gen yon gwoup fanm. Lòt jou, m tande yon moun ki t ap kritike Guerrier, men lè Guerrier te di yon bagay de senatè Dieudonné, m kwè sa, tout moun te gentan vekse, yo te gentan ap di oh Guerrier pa dwe di sa, men ou pako janm wè yon moun ki, youn nan gwoup fanm sa yo kanpe pou yo defann Liliane, defann tout betiz sa yo, yon nèg ki te prezidan yon peyi. Ok, gade jodi a la, gade sa Trump di de Ayisyen. E tout moun met dlo nan je. Men ou pako janm wè yon nèg ki te prezidan yon peyi jodi a k ap di betiz tout lajounen nan radyo, monte desann, ou pako janm wè yon gwoup fanm, m pa pale de lòt moun non, gwoup fanm yo pako janm ale pou yo di non, prezidan Martelly pa dwa ap di bagay konsa. Men lòt jou, Guerrier te di yon bagay de senatè Dieudonné, tout moun te gentan vole pou yo atrap Guerrier. M kwè w konn sa, Louko. Trè byen, mèsi anpil. Nou prale. Alix Bien-Aimé, ou se dènye moun ke n ap pran la kòm oditè. Èske w la, Alix? Ansyen majistra Kòniyon. Bon, malerezman, li pa ka pase. Enben, bon, n a pral pran yon ti poz la, e byen maten. Epi tounen n tounen, n ap resevwa mesye Abel Nazaire. Se ansyen minis de la Jeunesse et des Sports, epi se ansyen kowòdonatè sekretarya pèmanan e jesyon dè risk e de dezas. E jesyon de risk e de dezas. Nou konnen ke genyen yon sekretarya ki la, e pèmanan. Gen Eric Calais ki ba yo koudmen, Prepti, e Claude Prepti, e gen tout moun sa yo ladann. Epi, jodi a se 12 janvye, nou pral fè yon ti gade dosye 12 janvye a, 8 an, kisa k fèt? E doulè fanmi yo, nou pral gen chans pou nou entèveni ankò sou kesyon 12 janvye. E pa vire bouton radyo a, epi aprè poz la, n ap resevwa Elmy Jacquelin, donk pou bilten enfòmasyon, epi answit, tousuit aprè bilten an, n ap retounen pou n kapab kontinye avèk emisyon pa w la, emisyon Maten Deba.